pale de priyè Jezi te montre disip li yo. E atravè disip li yo, nou vin konn priyè sa a. Paske, a chak fwa nou priye, se imite nou ta sipoze ap imite priyè sa a. Chak priyè nou fè, li ta sipoze yon fòm de priyè sa. Ok? Se priyè, tout priyè. Ok. Men premye bagay e Jezi obsève nan fason nou priye. Li di konsa, lè n ap priye, piga nou fè menm jan avèk payen yo, ki panse ke Bondye ap tande yo paske y ap itilize gwo mo nan priyè yo. Piga nou fè menm jan avè yo. Se sa Jezi di. Ok. Pwoblèm ki genyen nan sa, se pa nesesèman gwo mo yo Jezi ap pale nan moman sa. Men pwoblèm nan, se lè nou mete nan tèt nou, se lè nou mete nan tèt nou ke nou kapab chanje lide nan tèt Bondye. Se la pwoblèm nan ye. Se kòmsi m ta di w, ou se yon, ann pran egzanp, Amerika. Ou se yon governor nan yon state. E ou bezwen fè yon bagay nan state la. Men ou konnen ou pa gen ase pouvwa pou fè bagay la, ou oblije ale a moun ki pi wo pase w la. Donk, si se yon governor ou ye, kounye a ou ta prale kote Obama. Petèt se, ann pran egzanp, se kòb ou bezwen pou fè yon pon, pa egzanp. Konprann? Ou bezwen kòb pou fè yon pon, paske state la bezwen yon pon. You need a bridge. Ok? So, kounye a, ou ale kote Obama. Konprann? Ou oblije ale, paske ou pa ka fè sa pou kont ou, ou pa gen pouvwa sa. Ou gen dwa ale kote Obama yon premye fwa, epi, you know, Obama di w non. Konprann? Li gen dwa sa. Li di w non, li pa vle fè sa, li pa santi sa nesesè. Men ou menm ki mete nan tèt ou ke ou bezwen sa, ou wè kòman moun nan state la, kòman sa pral yon bagay enpòtan, kòman li nesesè, epi ou mete nan tèt ou, konn sa k pase, m t ale yon premye fwa, li pa t dakò, dezyèm fwa lè m ale, men pawòl mwen pral itilize, men fason m pral eksprime m. Konprann? So, ou gen dwa ale yon dezyèm fwa ankò, li pa dakò. Men w toujou mete nan tèt ou, ou ka ale yon twazyèm fwa, ou ka ale yon katriyèm fwa, ou ka ale yon senkyèm fwa. Èske w la? Ou wè sa m ap di w la, ou ka ale yon sizyèm fwa, yon setyèm fwa, yon uityèm fwa. Paske w konnen, gen yon fason w kapab eksprime w, gen yon bagay ou kapab fè Obama wè, jiskaske l a rive, jiskaske w a rive chanje lide nan tèt Obama. Bagay posib. Ou konprann? So, ou prale, w ap retounen kote Obama, jiskaske w chanje lide nan tèt li. Donk, sa w bezwen konprann e nan priyè w yo, se ke Bondye n ap sèvi a, Bondye Abraram nan, Bondye Izaak la, Bondye Jakòb la, Bondye ki te voye sèl pitit li, Jezi, li vin sou lakwa pou l te kapab sove limanite. Se pa yon Bondye ke nou kapab chanje lide nan tèt li. Okontrè, priyè nou, priyè nou fè, se nou menm priyè a chanje. Priyè w fè, se ou menm priyè a chanje. Priyè a chanje w pou l kapab mete w, sa m te kapab di la, an akò avèk Bondye. Donk, pa mete lide nan tèt ou ke lè w pral priye, ke se lide nou pral chanje nan tèt Bondye. Konprann? Pito mete nan lide nan tèt ou pito ke se ou menm pèsonèlman, paske jan w ye a l pa bon. Jan w ye a l pa bon. Donk se pou w mete nan tèt ou ke se ou menm ou bezwen chanje. Paske Bondye deja bon. Konprann? Se nou menm ki pa bon. Ok? Donk, olye lè n ap priye pou n fè tankou payen yo, pou n mete nan tèt nou ke se lide nou pral chanje nan tèt Bondye, mete nan tèt nou pito ke, konprann, se nou menm ki bezwen chanje, paske jan nou ye a pa bon. So, si nou fè sa konsa, si w fè sa konsa, An, Bondye va gen, va konprann sa, li va wè ke w se yon moun ki gen konprann. E li va chanje ou menm. Li va fè w ou menm wè kijan pou w viv. Lè sa tout bagay va mache byen. E Bondye va fè. Lè sa ou va wè kòmsi se chanje ou chanje li te nan tèt Bondye wi. Ou va wè sa, ou va konprann sa. Men se ou menm pèsonèlman ki chanje konpòtman vi w, jan w ap viv la ki pa bon.